Plezi Kanaval prezante w Ti Koze sou Kanaval, yon seri entèvyou espesyal ak atis nou yo. PSMG. Kanaval se yon chanèl pou yon atis oubyen pou moun an jeneral eksprime jan yo santi yo, pou yo ka vreman fè moun wè jan yo kontan, jan yo, gen moun ki sad, ke lè kanaval rive, kè yo kontan, ou konn sa m vle di w. Se yon moman de plezi, yon moman de foli, yon moman moun fè tout kalite bagay, chanje koulè cheve yo, ou konprann. De kanaval chak ane a, m panse ke Ayiti bezwen l, pèp la bezwen l, ou konprann. Nou bezwen yon moman ki fè nou bliye strès la, fè nou bliye bagay ki negatif nan vi nou. Ou konprann sa m vle di w? Donk, li vin sèvi tankou yon katalizè, kwa, yon bagay ki vreman vin mete yon balans nan ekwasyon an. Paske, an jeneral, gen de moun ki vreman, ki p ap byen viv, k ap plenyen, ke bagay yo pa bon. E lè kanaval la rive, se yon moman de defoulman, yon moman ki fè yo bliye tout sa, ki vreman ede yo, kwa. Ou konprann? Epi tou pou envestisman tou nan peyi a, gen anpil moun ki rantre, e pou tourism, gen moun ki rantre, gen anpil biznis ki vann bokou plis pou peryòd kanaval la. E gen moun ki fè konstriksyon stand, moun nan bwa fè kòb, moun nan penti fè kòb. E dan tout sans, m panse ke li pa negatif ditou pou peyi a. Mwen ede de twa gwoup nan pwodiksyon kanaval yo. E swa nan ide, swa nan tek vokal, m te fè tek vokal Carimi nan kanaval yo te fè ane pase yo. E mwen toujou patisipe nan yon sans endirèk nan kanaval. E sof lè m te gen gwoup pa m an 2002, m te gen Suave ke m te pwodui. E men kounye an la, m pral vin parèt sou sèn nan avèk pwòp kanaval pa m. E avèk yon gwoup ke m ap pwodui ki se Frap la. Donk e ane sa, piblik lan ap gon chans wè pwòp pwodui kanaval pa m pèsonèlman. Kanaval pou mwen, li pa vreman yon challenge, men se yon lè ke fòk ou montre full potansyèl ou antanke pwodiktè, antanke atis, pou montre men kisa w ka fè. Premyèman, se yon mizik ki gon tempo trè rapid. An jeneral, tempo kanaval yo vreman, vreman cho. E ou gen yon ti tan nan men w pou w fè yon bagay ekstwòdinè, pou w fè yon pèp bouje, pou w eksprime santiman w atravè de yon mizik, pou ke ou fè yon mesaj pase, an jeneral pozitif. Gen de twa gwoup ki fè de polemik, men ki pa deranje, ou konprann, paske sa fè pati de kilti ayisyèn nan tou, polemik antre gwoup. E men m panse ke as far as pwodiksyon, se le moman pou vreman montre full potansyèl ou, itilize de enstriman ayisyen, e tanbou, e twonpèt, eksetera, twonbòn, kònè, rara, eksetera. Donk m panse ke as far as pwodiksyon, se lè sa ke w ka vreman eksplwate talan w. Ane sa m ap fè yon fizyon de rap kreyòl e de rara e sou mizik ke m pral lage an la. E m panse ke m ap kite piblik lan jije l pou yo di sa yo panse de li. Men jiskaprezan, e tout zanmi m ki mizisyen ke m fè tande yo renmen li, m fè Carel tande, Carel ban m positive feedback. Pi bèl souvni mwen se lè mwen te jwe sou cha avèk Team Lòbèy an 2012. Premye sòti Team Lòbèy an 2012 nan Kanaval dè Flè, se mwen ki t ap jwe kibòd pou yo sou cha a. Donk se te yon eksperyans vrèman ekstraòdinè e bèl feeling, crazy feeling e te gen anpil strès tou paske te rive yon moman lè nou rive egzakteman devan palè a e tout son devan cha a te sote. E se Jean Raymond ki vin sove lavi nou, ki vin fè maji, paske nèg sa a vrèman, chapo ba Jean Raymond, anpil respè pou misye. Epi nou trè byen pase jou sa a. Pou ane sa a, komedi kanaval la, m ta renmen premyèman pou yo ban m yon cha. E m panse ke li t ap bon vrèman pou bay de gwoup ki poko gen chans gen cha, gen cha, kòmsi depandaman de reyaksyon piblik lan, byen si, si kanaval la pa vo anyen, ou p ap jwenn cha. Se si. Men ou konprann, fò yo ta, m panse ke l ta enpòtan pou yo panse a sa, pou bay yon moun yon chans. Pou li fè eksperyans lan tou, se pa sèlman gwo, gwo benn yo ki gentan gen anpil eksperyans ki pou ta gen opòtinite sa. M panse omwen youn a de gwoup ba yo chans lan, ou konprann sa m vle di w? Epi tou, kontinye sou vwa kòmsi anpil sekirite vrèman, paske sa se trè enpòtan pou popilasyon an e menm pou moun ki pa viv ann Ayiti ki rantre pou kanaval. Anpil moun se sa yo di, yo pè, yo pa ta renmen yo tire, yo pa ta renmen gen bagay, gen sesi, ou konprann? Donk, m panse l t ap enpòtan pou yo jere sekirite a, men yo te trè byen fè l jiskaprezan, pandan tout dènyè ane ki t ap fèt yo. Epi that's it, have a good time, ou konprann? Pa bliye jere atis yo, peye on time, ou konprann? Pa fè nou plenyen pou chèk yo. Epi se sa menm. Pa fè tèt cho nan kanaval la. E pa al fè twòp foli, ou konprann, m p ap di nou pa fè foli nèt, ou konprann, paske mwen menm tou m pral trip. E epi, jan m di nou an, kontinye sipòte mizik ayisyèn, kontinye sipòte la culture haïtienne, Plezi Kanaval. Epi se tou menm, m ap salye tout moun, mèsi de sipò nou pou mizik mwen. Epi n ap vini trè byento.